Grand Dieu de l'univers, nou beni non w, nou ba w glwa, Senyè, nou glorifye w, nou di w mèsi, Senyè, ou pèmèt nou ankò nou vivan, Senyè. Se yon gras, se yon favè. Mèsi, Senyè, pou gras ou, mèsi pou mizerikòd ou, pou konpasyon ou. Malgre, Senyè, e pafwa nou santi nou imilye, nou santi nou dezole, nou santi nou dezespwa, nou dekouraje. Men, Senyè, lòske nou leve zye nou, nou gade anwo, nou santi ke genyen espwa. E espwa nou pa lòt kote, se vè ou menm sèl. Nou beni non w, nou ba w glwa, o non de Jezi. Amèn. Dan le Sòm 80, petèt se l'un des psaumes, petèt ki pa twò popilè, men se yon sòm ki montre nou kòman nou devon ale pledwaye pou obteni ankò a nouvo la favè de Dye. Pafwa, nou ki elwanye nou de Bondye, de lapriyè, de sèvi Bondye, de prezans Bondye, de la pawòl de Dye, men le Sòm 80 nou montre kòman nou devon ale pou pledwaye afen ke dobteni a nouvo la favè de Dye. Se l'une des raisons nou pral fè lèkti sa pou ou, se Sòm 80, li genyen 20 vèsè, men nou pral fè yon long lèkti pou ou menm. E ou menm aprè, ou kapab li l lakay ou, ou kapab li l, se ke pou konprann sòm nan, pou konprann ke sa Bondye vle pale avè w nan sòm nan. Prête l'oreille, berger d'Israël, Toi qui conduis Joseph comme un troupeau, parais dans ta splendeur, toi qui es assis sur les chérubins, devant Éphraïm, Benjamin et Manassé, réveille ta force et viens à notre secours. Ô Dieu, relève-nous. Fais briller ta face et nous serons sauvés. Éternel, Dieu des armées, jusqu'à quand t'irriteras-tu contre la prière de ton peuple, et tu les nourris d'un pain de larmes, et tu les abreuves de larmes à pleine mesure. Tu fais de nous un objet de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se raillent de nous. Dieu des armées, relève-nous, fais briller ta face et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, tu as chassé des nations et tu l'as plantée. Tu as fait placer devant elle, elle a jeté des racines et rempli la terre. Les montagnes étaient couvertes de son ombre et ses rameaux étaient comme des cèdres de Dieu. Elle étendait ses branches jusqu'à la mer et ses rejetons jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu rompu ses clôtures en sorte que nous, tous les passants, la dépouillent? Les sangliers de la forêt la rongent et les bêtes des champs en font les pâtures. Dieu des armées, reviens donc, regarde du haut des cieux et vois, considère cette vigne, protège ce que ta droite a planté et le fils que tu t'es choisi. Elle est brûlée par le feu, elle est coupée, ils périssent devant ta face menaçante. Que ta main soit sur l'homme de ta droite, sur le fils de l'homme que tu t'es choisi. Et nous ne nous éloignerons plus de toi. Fais-nous revivre, nous invoquerons ton nom. Éternel Dieu des armées, relève-nous, fais briller ta face et nous serons sauvés. Amen, amen, amen. Et n'oubliez pas que et d'abonner avec nous e sou chanèl YouTube sa, Lekòl e Legliz Beckett, e Lè w abòne avèk nou, w ap wè tout sa k ap pase nan zòn Bèkèt. W ap wè tout sa k ap pase nan anviwònman Bèkèt kòm e nou kapab di ke devlopman sosyal e anpil lòt bagay. Epi lè fini w ap ka koute meditasyon, etid, lapriyè, louwanj e adorasyon pou Bondye nou an. N ap mande w ke toujou rete branche, abòne avèk nou, paske se enpòtan e sou chanèl sa a pou konnen tout sa k ap pase, sitou nan zòn Latòti, Bèkèt, li enpòtan pou abòne avèk nou. N ap mande w abòne avèk nou, epi lè fini, w ap jwenn tout etid, w ap jwenn tout sa ki enpòtan dans la parole de Dieu. Pa bliye, e fè Bondye konfyans, epi mete konfyans ou nan Bondye, e pou ke li kapab aji anvè ou. Nou pral lapriyè, nou pral di Bondye mèsi, e dèske nou toujou gen lavi, nou toujou la, nou toujou ap viv. E pa bliye ke nou nan senkyèm mwa, e dans l'année 2021. Se pa yon mès afè non. Paske nou konnen ke viris sa ki valè dega ke l fè. Nou konnen ki valè moun ki pèdi fanmi yo. Gen fanmi ki disparèt nèt. Gen de bon zanmi, frè nou, sè nou, manman nou, papa nou, kouzen, kouzin, bon zanmi. Nou pèdi yo wi. Akoz de viris sa. Men nou menm k ap swiv, k ap tande, k ap swiv chanèl sa, k ap tande vwa sa, menm lè w pa wè imaj la. Bon, ou konnen ke se yon gras ke Bondye fè nou? Ou konnen ke se pa paske nou menm nou sèvi Bondye pi byen. Okontrè, se favè Bondye. Se yon gras, se yon mizèrikòd. Men ou konnen menm Bondye sa ak mizèrikòdye ki ka fè nou gras la, li se yon Dye ki pini, li se yon Dye ki jalou, e li se yon Dye ka touye lòske nou devye de wout verite pawòl li a. An nou rete soude nan pye Senyè a. Li enpòtan. An nou ale dans le Seigneur. Adorable grand Dieu de l'univers, nou beni non w, nou ba w glwa. Nou egzalte w, nou glorifye w, nou di w mèsi Senyè. Paske se nan ou menm sèl ki genyen lajwa, se nan ou menm sèl ki gen lapè, se nan ou menm sèl ki gen lanmou, se nan ou menm sèl Senyè ki genyen sante, ki gen sekirite, se nan ou menm sèl Senyè ki gen richès, se nan ou menm ki genyen lapè. Lòm ap chèche lapè, lòm ap chèche lajwa. Gen moun ki depanse, Senyè, pou yo kapab an pè, pou yo kapab jwenn yon soulajman de pè, yon soulajman de jwa. Yo pa kapab twouve l non, Senyè. Men alòske, tout pakej sa, Senyè, lanmou, lajwa, lapè, sekirite, sante, se nan ou menm sèl nou kab jwenn li, wi. E sesi se gratis. Nou beni non ou, Senyè. Nou ba w glwa. Mèsi pou richès ou. Senyè, richès ou se pa lajan, ni lò, se pa anpil byen materyèl, men lasante, lajwa, lanmou, kè kontan, se nan ou menm sèl, wi, Senyè. Pafwa, Senyè, nou pa posede dè milyon, nou pa posede anpil byen materyèl, men w ban nou lapè e lajwa. Nou beni non w, nou ba w glwa, Senyè. Nou glorifye non w. Mèsi pou le ministè de levanjil pawòl ou ki nan Bèkèt. Mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi pou fanmiy mwen. Senyè, n ap mande w pwoteksyon, sekirite. E mèsi Senyè dèske w fè nou favè. Ou chwazi nou, Senyè, pou nou dirije ministè levanjil pawòl ou ki nan Bèkèt nan Ayiti Latòti. Se pa paske nou bon, se pa paske nou sot nan bon fanmiy, men se yon gras, yon favè ke w fè nou. Nou beni non w, mwen ba w glwa Senyè. Tout glwa a twa sèl. O non de Jezi, nou mande w tout gras sa nou t'en prions, qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Bòn ekout tout moun, bon moman, bòn joune, bòn nwi, bon wikenn, bòn semèn.